M gon ti mennaj m te gen ki t ansanm avè m. Pandan m ale nan Chinese restaurant konsa, m chita anndan y ap pase yon ti mizik. Mizik lan tèlman sonnen wa di se yon mizik ki sad li ye, m tonbe kriye sou li. Pandan m ap kriye konsa, gen youn nan moun yo anndan ki vin sou mwen paske l wè m ap souke tèt mwen epi m ap kriye, l mande m sa k pase. M di l mizik lan sad anpil. E lè sa l ap di m konsa mizik sa m ap tande a e de vyolans y ap preche, bay zam, pil bagay sa yo. M di l kanmenm, li tris paske e de tire moun y ap pale. Men m pa t konn kisa non mizik, m panse se yon mizik damou wi. Kounye a mwen m ap tou konsole m sou li, l ap tonbe kriye lè yo vin di m konsa se bagay k ap pale de vyolans. Ebyen, li pa bon tou non pou y ap fè vyolans mezanmi. M oblije m tou kriye pou vyolans lan mezanmi, vyolans pa bon mezanmi. Men pa pou sa m t ap kriye non, mwen m panse e te bagay, ti bagay damou k t ap pase epi m tonbe kriye. Bon, yo di m e bagay vyolans. E vyolans ka fèt, epi e vyolans yo fè sou mwen tou, yo kite m. Tout kote e vyolans li. E de chantè pale. Pa rans ki gen isi, mesye.